prese. Jin! Papi! Vin ba l. Vin. Bon, sa va? Kòman ou ye? Bon, ou konnen jan de nou de ak nan kay la la. M soti depi maten. Men vèso sa yo la ou pa lave yo. Men ou fin bwè po ji a ou mete l la. Pou mwen ou mete l la? Non, ou konnen m pa renmen lave veso. Wè, èske ou pa jwenn nou pa jwenn lave l? Ou pa renmen lave vèso. Men ou bwè ji a ou mete l la. Men pou ki rezon ou pa jete po ji a? Li vle pa. Anben lè w kite vèso yo la, yo sal, yo pa lave a, kiyès ki pral lave yo? Ok, ok, dja, dja. Gade, gade rido a, gade. Anben, sa w t ap fè Jid? Ah, m te kouche. Ou genlè pa al lekòl? Non. Mi, mize. Apa m pran, apa m pran a Jid nan kay isi sa? Sa w fè w pa al lekòl? Kounye a lè si yon moun parèt la pou l ap di mesye gade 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 ki gade gade kijan kay nou ye nou de ak nan kay la ti kay la sipoze fre non fò pa fè sa kounye a si yon moun parèt la li mande yon ti dlo kisa nan kisa nou pral ba li. Mwen pa pi koze sa non. M ap achte yon sentiwon pou ou m ap achte yon sentiwon pou ou paske m pa ka kite w la depi maten m soti pou pa fè anyen nan kay la la. Ok dja dja. Di m nan, kòm ou di m gon bagay pou di m, esplike m sa w gen pou di m nan. Bon, paske kòm se papa m ou ye, ou wè depi sa fè sa pral fè de twa jou m pa al lekòl la. E m te di w konsa, m t ap di w kisa k fè m pa al lekòl la, ou wè m pa t janm di w. Jodi a m al lekòl. Bèl bote. Alo. Pase lòt pase. Toujou. Fè ti chita la, fè ti chita. Se m toujou fè ti bò kote. Defwa m toujou ap imajine, èske sa m santi ou pa santi l? M pa santi anyen pou ou. Bon, mwen te kwè w ap santi l kanmenm paske m vize de sa deja. Pou m byen di w, ou deja pran, sa ou chwazi ap fè ridikil men ou deja pran. Defwa m konn leve m anvi li tèks ou, m konn ap gade telefòn mwen, èske w pa ekri m, èske m anvi li tèks ou men erezman m pa gen nimewo. Bon jodi a m panse ke se yon gran jou m ka gen kontak ou a chak maten m leve m ka rele w mande kòman w ye. M swete sa pa deranje w. Si mwen ta gen nimewo w se mwen ki pou ta ekri w. Paske mwen m konn al nan telefòn mwen, m pa vle ke pou menm avèk mwen m premye vin pran kokola pou nou vin fache, pou l kale m e pou l pa vin fè m konfyans ankò. Bon, m panse li p ap pwoblèm. Esansyèl la se ou m k ap li tèks ou. Li p ap gen pwoblèm. Ou ka mete l nan. Ok, mèsi. Ke m p ap tann ankò, m prale. W ale? M kontan wè w. Men m pa kontan wè w. Ale. M swete pwochèn fwa ou kontan wè m. Dakò. Wi. Ah, demwazèl la pa t konsa non, men li arive ban m nimewo l, depi l ban m nimewo l, m pral pale avè l sou Paske bagay yo ap rezoud kanmenm. Antouka, m ap tann mesaj li nan. Yon bèl ti pitit k ap domine m. M tande bèl tifi, yon bèl tifi. Men, m renmen tifi a. Men, li pli zanmi. Men li pli zanmi ti gason. Akou sa vle di, li zanmi m tou. Men zanmi ansanm avè l. Epi, m renmen l, men li pa pran tèt li. Oparavan, li pa t janm konn si mwen miss. Te toujou ap pale, o wi, o wi, gon ti gason k ap pale avè l, ti gason an byen bèl bagay. Lè konsa, mwen, m ap fè jalouzi. Depi m pran pòz, m pran pòz, m pran pòz, m ap bay, m ap sere pa anndan. Chak jou l ap di m renmen m a ti gason. Epi mwen menm, m ap la. Kounya m di bon, m pa pral lekòl la ankò. Apre sa, m te vin wè, jou wè lè m te antre ta, lè m te di konsa m pral fè bon. Kounya m dekouraje, li di apa m pa janm vin lekòl la, epi depi la m te di l, m kite sa, men poukisa m pa al lekòl la ankò. Wè, ou pa wè se nan leson m ale, m pa al lekòl la. Epi, m te di sa, epi, li pa, Men, se tifi sa k ap domine w konsa ki fè w arive menm lekòl ou pa ka pase, w ap fè mwayèn 3, mwayèn 4 pa jou. Ki moman m pase fè mwayèn 4 la, pa? Vye timoun tankou w, ou gentan wè timoun ou renmen. Èske. Ay, Jude, ou konnen w bay pwoblèm, Jude. Ou konnen w bay pwoblèm. Jude poko ka renmen, li twò bonè pou ou. Ou pa nan anyen. M konnen lanmou, lanmou ka fè w fè nenpòt bagay. Men, li twò bonè. Fon ti pasyans toujou. Ki laj ou kounya Jude? Hein? Ki laj ou kounya? 13 ans. 13 ans genyen. Ou bezwen renmen. Sa ou pat prefere tann ou rive nan 18 ans epi ou ta di sa? Sa ou pat kenbe pawòl la sou kè w? Sa ka rive papa. Ou tann pou 18 ans epi 18 ans rive. Lè 18 ans rive moun nan gentan pou lòt moun nan ale wi. Kèt, plen moun sou chimen. Ou ka. Plen moun sou chimen an, ban m di w. Ou ka plen moun sou chimen epi ou pa janm fin lekòl la. Jid, m fin avè w wi, m pap di w anyen ankò non, m fin avè w Jid. Ok, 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 dja, dja, dja. Pa nan pale bagay sa nan tèt mwen ankò Jid. Ou al lekòl ou pa menm pase menm mwayèn 3, mwayèn 4, yon tifi k ap domine w konsa. Fò w pa fè sa Jid. E lekòl m mete w. M mete w lekòl m pa mete w al dèyè fi. Talè, di w m di bagay. Lè w te piti papa, w pa te renmen tifi? Kèt, mwen te renmen, mwen, m toujou, m te renmen wi, men m te gen yon laj pou m te renmen. Èske lè w te piti, lè w te nan laj, èske w pa konn gad tifi pitit moun yon jan? Kèt, e pa sa m di w. Ou pa poze m tout kesyon sa. M fini sa m di w la. Met rad sou pou al lekòl. Afè. Lèd lè sa. Kèt, e pa jodi a, èske jodi a m di w? Sèlman, Jid. Ou pral nan konpozisyon. Bat pou bay yon bèl mwayèn. Wè si w ta vini mwayèn 3, mwayèn 4 ankò. Mwayèn 3, mwayèn 4 avèk 4 a, non, pa 6 m te fè. Mwayèn 6 ou te fè? Pa gen pwoblèm. Epi, sot devan m nan tou, paske m pa ka tande afè pawòl fi, pawòl fi. Pa pale pawòl sa avè m ankò menm, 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 menm. Paske m poko gen jènjan la mwen. M konnen yon timoun mwen genyen nan kay, men m pa gen jènjan. Ok, ok, dakò. Bon, m ale. Ah, e konsa ou vle pou moun mete w alèz la? Ebyen, ok. Men se poutèt sa ti gason an ap di mesye. Poutèt yon tifi l pa al lekòl, tifi ap domine l mesye. Men m pa t dwe pale konsa avè l non. M ap reflechi paske m pa sipoze, paske mwen menm lè m te nan laj li, m te konn koze avèk, nan laj li m te konn pale avèk tifi konsa tou. Men m pa t sipoze reyaji avè l konsa non. Bon, pa gen pwoblèm. Si m wè l ap panse toujou, m ap ba l yon dènye repons. Se sa m ap fè. Pa gen pwoblèm. M al gade, m al fè yon ti kouche la, paske m santi m pa bon. Ti gason sa chaje tèt mwen avèk tout, avèk bagay sa. Ami! Ah! Poukisa w, nou kiyès k ap fè sa yo? Ah, w ap sezi m jete yo. M pa t keyi flè yo paske m gentan konnen m pral oblije avan m sot nan lari a. M pa t keyi flè yo paske m gentan konnen pa sa yo m te pote yo pou ou. Ah! Ou te gentan konnen m ap pase la? Oh! Lè li fè m li m konnen lè kè okipe w. Vous êtes sûr de ce que tu viens de me dire? Wi, wi, je suis sûre. Oh! Ah ah! Ou pa gen zanno. Ban mwen! Oh, ou te sipoze zanno ak sa mwen? Non, m pa pral fè pou ou, m pote pou tèt mwen paske mwen menm. Non, mèsi. Apre sa, sa fè byen lekòl la. Ah, tout va bien, epi tou ou pa janm vin lekòl, ou pa la. Sa k pase menm? Ou konn sa k pase m cheri? Pa di m cheri, silvouplè. M pa ka ba nou cheri non. Non. Se ti cheri m, se ti bebe m, se ti kè m. Non, pa di m, pa di m sa. Konnen frè m nan jalou e non. Jalou, jalou, jalou pou kisa? On ti koze, on ti renmen, on ti renmen mwen, on ti moun bèl konsa pou l jalou. Ou gen dwa renmen m, se vre. Wi, ou gen dwa renmen m. E mwen menm, mwen gen dwa jis envite m byen renmen. Ah, ben ok. Eh, mwen al lekòl la, m ap vin lekòl la. Wi, voilà, voilà. Yo met bay, bay, ti bay lonbrik sa. Oh, oh. Bon, ti fò la jalou ki ti Frè m nan renmen m èske yo. Men wè tou. Men mwen menm w ap aprezan, m gen yon bagay trè, trè, trè serye pou m di w. Une chose très sérieuse. Yon ti dam, m te ka di w zanmi m, li ap pale avè m ke li rele yon ti dam li gwo. Wi. Li pa gwo demasyal non, men li pi gwo ke mwen. Ah! Li t ap pale m de ou. Ah! Ou men, ou sa twonpe ma chérie. Silvouplè, por favor. Silvouplè. Se sa, mwen te tande jis ke li t ap pale de ou. Dja mwen pa. M sipoze antre lakay mwen. Ann ale. M ta sipoze kontakte deja. M ale. Ok. Por favor. Ah, ah, ah! Ma chérie. Que non. Ok, non. Ma chérie. Shit. Ouch, manman. Mesye. Cheve siwo, tèt li tou piti. Kòman m fè devan?